konnen depi n ap viv ilegal isi, tout ka enprevi, tout bagay ka rive. Sa vle di degaje w, met brenn sou ou menn, travay. Si w ap voye chèche nèg la pou voye chèche l. Oubyen si w ap fè yon lòt opsyon pou fè yon lòt opsyon. Men desann Ayiti a zanman m, retire sa nan tèt ou menm. Si w gen yon lòt desizyon oswa yon lòt bagay pou fè, se di. Gen yon lòt rezon ki fè w pral Ayiti? Jan w di l la vre, wi. Gen yon lòt rezon ki fè m pral Ayiti. Sa vle di m pa pral Ayiti sèlman pou ka misye a. Wi, ka misye a ladan l tou, wi. Men m pa pral Ayiti pou sèlman ka misye a. Yo, pou m moutre w menn, pou m tèlman sou moutre w m se yon nèg ki devèn. Pandan misye a la, sè m tonbe malad, m ap depanse. Men avanyè la frè m, grann mwen sot tonbe frè m, tansyon jete l. Gen moun, bon, daprè sa doktè di, kòm yo toujou di doktè pa Bondye. Doktè di grann mwen p ap chape. Èske w panse m ka kite l mouri pou je m pa wè l yon dènye fwa? Woo! M ba w vag. Ou cho pou al Ayiti? Ou cho? E kay la? W ap fè avè l? Aldo, ka la, n ap pale la, m gon sèl bagay ki nan tèt mwen. Misye gon vye chyen sal, m pa ka wè l, m pa ka zanmi l. San m pa t janm mache pou misye, menm pou yon segonn. Kòm misye pa gen kote pou l dòmi, m mal pou konnen se pa anba pon yo l ap dòmi. M gen ap pase misye kay la. Ou ka konnen, yon nèg ki toujou ap mande nan lari a k rele Pepe. Pepe? Wi. E tan w pa t janm vle konn travay la, li travay kounya? Èske l travay kounya? Chè, mèt sa m pa janm, m pa t janm wè kote l ap travay non. Men mwen, avan imigrasyon te pran Richard, Richard t al pale a mayèt la. Mwen al anba kot mayèt la. Li kot mayèt la, li di, li la, m pa konn si l ap rete non. Men kòm li lòt bò a, m ap pase l kay la, m wè si m te ka tire yon kòb nan mwa kay la, avèk yon kou pla m fèk fè anndan, kòm li pa ban m jwenn manje. Monchè, ou granmoun, m pa ka mare pye w. Ou bezwen al Ayiti, ou mèt ale. Mwen, m lave men m, degaje w. Monchè, konsa pase gason m. Rete la, travay, voye kòb pou moun yo ka fè sa y ap fè a tande zanmi m. Misye tou ou wè ki Ayiti a ki pran nanm ou, gade si w te ka fè misye vini avèk kesyon m tande ti chen pepe sa w pral bay kay sa. Bwa mare. Monchè m ta renmen aswè w kouche ou reflechi pou pran bon desizyon paske w granmoun. Anpil love wi mesye. Antouka, n ale n ale vwazen. Ok vwazen. One love. N ap ale. N ap ale, n ap ale. Ok. Mèsi pou vizit la wi. Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, sa nèg yo di a, li gen yon valè reyalite ladan l wi. M konprann yo e m tande yo. Men, tonnè boule m m pa prete. M p ap kite grann mwen mouri Ayiti vre pou je m pa wè. M prale bonè bonè m ale ale. Menm di m p ap di yo sa. Nan Pak la prèske rive, ou menm ou gen yon ti kanè, mwen m pa genyen menm. Ou granmoun, kòb ou travay yo, m pa di w men kisa pou fè avè yo non, men kòb ou travay yo, fò n kòmanse sanble yo. N ap viv isi a, isi a pa peyi nou. Fòk nou sanble pou n fè yon bagay Ayiti. Paske si yo kouri dèyè nou isi a, se vre se isi a n ap kouri, men si nou rive nan peyi nou, fòk nou ka gen yon kote pou nou e pou repoze nou. Donk, pa plede gaspiye kòb ou nan fanm, fòk nou aranje nou. Bon, a vrè di cheri, jan w di an, m dakò ansanm avèk ou, m pa gen pwoblèm. Men, lè w di cheri m pran kòb m gaspiye, m pa gaspiye lajan cheri. Dènyèman la, m te gen ide pou m t al achte yon tè. M te ka fè kay sou li, men lè m vin reyalize jan ke isit la gon to de rasis ladan l, e sitou a sa m wè k te pase dènyèman an nan zòn anlè Babalolo, m pa anvizaje pou m fè kay mwen isit la ankò. Gon bagay m te fè dèyè do w m pa t di w, m pa t mete w okouran, lòt jou la m gon tè m achte Ayiti la. W achte tè Ayiti, m madanm ou, m la avè w, ou pa di m? Ou gon lòt fanm Ayiti? Di m. Ah non cheri. Se yon dil cho l te ye, yon moun mwen te vle kite Ayiti l te gen tè a rele m li vann mwen li di m fè sa pou li rapid, jan dil lan te fèt la m pa t gentan mete w okouran men e pa kache m ap kache w, si m t ap kache w m pa t ap di w sa. Epi tou, ou pa di m nan men kiyès lajan sa a ale non. Kiyès ou te bay achte tè sa a pou ou? Se sou kont mwen moun nan t ap pati, m tou fè tout bagay yo, m tou nèk fè transfè a sou kont mwen, m jere tout bagay. Epi ann kite sa cheri, paske bagay sa pa gentan pale sou sa ankò. Ou kwè m kwè w? Sa k pase menm, frè m? Jan m di w la baz, yo pran Richard. Youn nan bagay ki pi dekonsantre m, dekonsantre m. Moun nan te dekonsantre m depi maten wè m vin la, kot wè m chita e la m. Monchè, se pa sèl Richard yo pran. Yo pran anpil moun jodi a la. Se yon kou sipriz li ye. Men mon vwazen ke m gen bò lakay la la, yo mare misye tou. Yo, sa k plis ban m pwoblèm nan bagay la menn. Yo nèk pran misye baz. M nèk rive la m rele mayèt la menn. Mayèt la di m yo pral fè dilijans. Mwen m konnen yon bagay serye misye pral fè. Yon lòt kadè lè m rele misye, misye di m konsa l ofri 25 mil goud yo pa lage Richard. Jan Dominiken konn lajan? Sa m gentan yon manti misye ban mwen lontan monchè. Bagay sa domine m la menn. Greg, mayèt la pa ba w manti. Ou te la? Yo pran plizyè nèg, yo pran nèg mwen tou wi menn. Se pa sèl Richard kòm nèg pa m yo pran tou non menn. Yo pran plizyè nèg. Kolonèl la te la, nèg chèf imigrasyon an te la. Pa gen negosye jodi an. Bon depi se moun yo pran jodi an la, ou te mèt gen gwo chèf dèyè yo, pa gen negosye. M pral ale m baz. Kot, kot, nan ti chen sal la, ou pa janm wè misye? M tap. Kijan w prale a? M pral Ayiti baz! Kòman kijan m prale a? Kisa w pral fè Ayiti? Yo banm vag tande frèm, m diw m pral Ayiti wap mandem kisa m pral fè Ayiti, sak gen pou moun fè Ayiti? M pral Ayiti frèm, tout fanmim Ayiti, dayè yon sèl kou, manm grann mwen malad, sèm malad, men yo pran Richard sèl nèg grenn espwa m te gen la, kisa map ret fè isi a, ki avni ki gen pou mwen isi a? M pral lakay mwen frèm, kite m al lakay mwen tande men. Ou pral lakay ou, pa gen danje. Ou vle ale, pa gen danje. Kòm se mwen ki te fè nou jwenn kay la la, lè w prale, Wa banm kle a, wa fè sa w vle, annik banm kle a. Ou gen deposito, pa gen pwoblèm m remèt ou deposito a. Mwen menm, Richard gen yon kòb nan men m, m ap rele l pou m konnen si m mèt ba w l pou li. Si l dakò, m ap ba w l paske lè m ta pral voye dèyè Top Don nan, li te prete m yon monnen. Li te gen 200 dola ameriken, li prete m li. M gentan ap chèche l depi maten, li la. Kidonk, si l dakò pou m ba ou l, m ap ba ou l. Kle kay la, lè w prale, pa bliye ban mwen l. Frè m, e pa ou m pa t ap, si w konn sa m t ap fè pou m jwenn yon monnen, m gon konpla m fenk fè la. M fenk peye mwa kay la. Ti lòt ti chen sal ki konn ap mache manje kay tout moun nan, depi l pran fri l la, misye m ta rele, m pa konn si l gen kòb, m ap pase l kay la. Ou pa pase okenn moun kay la. Ban m kle kay la, tout sa w genyen annik fè kontwòl, m ap ba ou l. Pa pase okenn moun kay la, oke? Ok, ok, m mèt al gade, paske m fenk fè yon konpla la frè m. Pa gen danje. Oke, demen ou mèt fè tout sa, di m tout sa, kantite kòb pou m ba ou, m ap annik ba ou l, oke? Paske m pa gen pwoblèm sa. W ap remèt mwen mwa kay la tou? M pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap, mwen menm m ka pase don kay la oubyen m ka fè yon lòt moun li. Men afè bay PP la non negatif, ok? M gon patnè m ki vin tchek, ki vin nèg moto a gentan pase dèyè m, m p ap rete paske ou konnen l ap fè lapli, m ale. Demen si Dye vle, w a rele m nan telefòn, w a di m tout sa k ap fèt, ok? Pa gen pwoblèm. Tou senpleman, kle a. M ap pote l ba ou, m ap pote l ba ou oubyen m ap voye l ba ou frè m. Oubyen m ap kite, m ap kite l nan men besin nan pou ou. Kite l nan men besin nan mwen, m ap. Pa gen pwoblèm frè m, alèz. Anben ok, pa gen danje, m ale frè m. Ou vle al Ayiti, al Ayiti. Ah, pa gen cho non frè m. Pa gen danje. Misye jis ka fou. Misye gen plizyè valbra l janbe. Ou imajine w menn. Misye tou lèd deja. Figi misye make lafè l vre. Ou imajine w parèt misye w bay misye bwa kale. Pa di sa monchè. Wa ka trete pitit Bondye yon bagay konsa menn. Menm lè nèg la pral kafou li gen plizyè va pou janbe men m pa apresye sa w di a. Men kanmenm mesye nou la ann gade sa n ka fè pou nèg la. Nèg la se zanman nou l ye, nou toujou al bay blag ake nèg la, an nou fon jan mesye, sa n gen pou n ba nèg la. Menm lè m konnen gen anpil nan nou la k pa janm gen lajan. Men mesye nou degaje nou kanmenm pou ba nèg la l pou l ale. Pwoblèm yon Ayisyen pou tout Ayisyen li ye. N ap konplete ansanm pou n bay misye kichòy, paske nou pa gen nou nan la k konnen si misye ko touche a, si l poko touche. Ou konprann? N ap fè yon fason la, n ap fèmen kontre pou n ka jere misye. M poko touche non menn. Bag la poko rive, m poko konnen si m ka fè yon bagay pou misye. Yo menn, ou pa janm gen lajan ou menm? Sa w fè avè yo menn? Yon tenten mesye menn. Ou raz wi menn. M gen fanmi Ayiti pou m jere wi menn. Pa banm sa. Ah monchè, kot sa la menn? On ti men kontre k ap fèt ou gentan pa gen kòb. Ou pa janm gen kòb menn. Kyèt menn. M pa gen, m pa ka fè anyen. M pa ka fè 100 sot nan wòch. Epi m te ba imigrasyon pran nèg la. Monchè, ak figi misye menn, ou gen rezon rele Dezine gwo kay la wi menn. Do kiyè fè. Boldo, sa son leson l ye pou nou wè Sendomeng pa gen zanmi. Etan done nèg la te plis kon frè pou mwen, e se vwazen m tou, mwen menm m ap bay 3000 goud. Nou na degaje nou, antann nou, e si gon nèg ki pa gen, mwen menm m bay ale li tou, m ap bay ale Sendomeng pa gen zanmi, m pa ka prete nèg kòb konsa. N ap chache yon fason n jere sa antre nou de menn. Paske nèg, vye nèg okay sa menn, li pa itil anyen. N ap jere sa nou de tande menn. N ap fè yon fason menn pou n voye vit sa ale tande papa. Don, ou konnen se nou de a ki la. Sista pa la. Jodi a m vin avèk mennaj mwen. M prezante w mennaj mwen, Leila. Leila, se Top Don. Top Don, se Leila. Anchante Leila. Anchante Top Don. Se fanm sa m t ap di w ke m renmen anpil la. Sa se de grenn zye nan tèt mwen. Ou wè fanm sa, li konble tout vid mwen menm. Se de li m t ap pale avè w depi lè m te konn ap pale Ayiti a menm. Ou wè fanm sa, m pa negosye l pou anyen. Menm jan w wè Sendomeng, nèg yo pa jwe bò madanm yo, e konsa m pa jwe pou li tou. Ou wè pou li, m ka koupe tèt on nèg dewoulabe. Men mwen menm e patnè m ou ye, m konnen w p ap janm ka al nan fanm mwen. Ou konprann? Se poutèt sa, ou wè jodi a la, li vin la m tou prezante w li. Èske w konprann? Talè m gon apèl wi. E, oi, patnè k ap rele m, Lesaj. E, Lesaj! Wi. Anben, depi w rive nan katye 4 la, ou mèt desann la. Ou wè depi w desann la, ou mèt poze. Nenpòt moun ki poze w kesyon, di e kay Jaki pwodiksyon ap vini, tèt frèt. M ap voye yo pran w kounya. M ap voye yo pran w kounya. Katye 4. Anben oke, pa gen danje. Anben, si se sou moto ye, di nèg moto a rantre nan katye 4 la. Ou mèt di nèg moto a rantre nan katye 4 la. Anben oke. E konsa menm, ou konprann? E konsa, depi w tande non Jaki a menm, se tèt chaje ye menm. Ou konprann? Se konsa. E, kidonk, m pral pale avèk patnè chofè moto a, m ap kite nou la pou n fè ti konesans. Paske fòk m vin avè mesaj. Ou tande? Pa gen danje. Cheri, fè yon ti ret la avèk misye, m ap vini kounya la. Oke? M ap vini. Poze w. Eskize m, m ka poze kèlke kesyon pandan Jaki deplase a? Sa pa pwoblèm non. Konbyen tan w gen ak Jaki? Mwen gen 1 an avèk Jaki. 1 an? Poutan fason Jaki pale kòmsi nou gen de twa katran ansanm wi. Yo misye tèlman pale de ou, misye damou l damou wi. Petèt sa ka rive ou pa oblije gen plis ke 4 an avèk yon moun pou l pale byen de ou non, ou ka jis gen yon semèn avèk yon moun li gentan damou fò. Antouka, m felisite nou pou bèl koup sa. M swete rankontre yon moun ki pou pale de mwen konsa tou. Felisite nou men pa gen okenn pwoblèm, pa gen pwoblèm fanm. Bon ti gason nan konkou a di m ke w pa gen mennaj. E, ou konnen m apèn vin bò isi a, m poko tèlman fokis de sa. M ap swiv. Antoulèka, kòm ou di m ou fèk vini, lòt semèn nan e lòt ou pral pote fanm paske fanm Sendomeng depi yo wè yon gason byen kanpe, byen abiye, yo bare nan kòlèt yo wi, sèlman. Jan m tande Jackie ap di misye frajil, depi nèg la gen fanm yon nèg pran l nan men l, li prè pou l koupe tèt li. Mwen m pa nan bagay sa yo. Okipe Jackie, epi Jackie gen kòman yo koupe tèt fanm nan, epa fanm nan k bal konn tèt li. Pa di m Jackie ap bay manti. Chè banm di w, depi w gen sa nan men w, ou plen fanm. Se fi yo k bal konnen kòman bal jere w pou mennaj si l gen mari mennaj, mennaj pa konnen pou l ka fè sa w panse a. Jackie e manti l ap bay ou tande. Ah, m tande tout sa w di yo. Yo, m kontan rankontre w. Pa pran kè m. Ou pa sou son bon ti gason. Mèsi pou felisitasyon. Ay! Ay patnè m nan mesaj. Ye. Gen la. Kòman? Sa va. E m pap twò rete non, cheri m prale. Men sa n ap fè, ann tou ale kay Alex la. M gen yon bagay m ap pase tcheke ansanm avèk Lesaj, apre sa pou m tou ale kay Alex la. Cheri ann ale. E jodi a nou pap ka fè bagay, m konnen mwen depi w wè m ou sou fè bagay. Aswè a m ap pase lakay ou tande. Dakò cheri. Pa wè m fè Pou al fè tande papa. Monchè patwon oh ah. Anben ok, anben ann ale, ann ale, tou leve ann ale, ann ale, ann ale bon ale, Sa n ap fè? N ap fè, mwen sanble w t ap sòti. Wi, sòti m t ap sòti la, e m gen de twa moun m ta pral la pou afè dokiman la. E m ta pral jere la. E gen kèk moun ki bezwen fè ekstrè dachiv, m ta pral jere sa pou yo. Ok. M te ka regle bagay sa pou yo, m te kapab jere may yo. E misye w t ap pale? Wi, e misye m t ap pale w la, e misye m t ap pale w la, m te di w m ap vin avè l pou ou, pou w ka pale ansanm avè l, ok? Ou mèt pase isit pou pale avèk parèt la, ou mèt pase isit. Sa k ap fèt? Arab ou ye papa, mwen mare tèt ou frè m. Sa k genyen? Bon, mete lou atè. Ou al travay, nan travay mwen pa gen Arab non frè m. Non, nan travay mwen pa gen Arab, ou pa kapab papa, m ap voye w ale. Non, pa gen voye ale. Misye kapab. Se nèg ki te konn sekle tè Ayiti. Se nèg ki konn travay di wi. Kòm lè yo ka travay Ayiti, lè yo pa ka travay, yo moun yo pa ka travay, m pa gen pwoblèm. Depi nèg la ka travay. M pa bezwen konnen. Depi nèg la ka travay, tèt frèt. M ap peye l a 1200 pèso. 1200 pèso. Èske w tande? Bagay la gen di w l ap peye w a 1200 pèso. Demen si te vle pou fouke fouk ou, pou w travay, pou w ka fè lajan. Nan yon semèn, w ap gen 6000 pèso. Èske w konprann? Ay, m konnen w ka travay. Si m ka travay, depi jan m wè l la, m ap mete 100 pèso sou kòb la pou ou, dakò? Bravo mayèt la. Ou konnen, mwen, depi yon nèg ap travay avè m, m jere w. M pa gade w kòm yon ti moun, kòmsi se fanmi. M jere w kòmsi tankou pitit mwen, ou te ka tankou pitit gason m. Antoulèka, prepare w demen si Dye vle ou pral travay, oke? Pa gen pwoblèm. Èske ou tande kisa mayèt la di? Ya, m te di sa misye di. Misye di fòk mwen travay men. Wè misye, li gentan di w depi w travay byen, l ap mete 100 goud sou kòb ou. 1300 pèso. Sa vle di w ap fè anpil lajan. Bèl kòb wi. Bèl lajan. E m gentan konnen depi w ap fè lajan monchè, nou tout ap byen pase. Ah monchè. Sa vle di met grenn nan mouda w. Pou w travay, pou w fè lajan, pou n gen lajan. Nou pral gen lajan. Nou pral gen lajan. Nou pral gen lajan. Nou pral gen lajan, korije. Se pa ou sèlman k ap gen lajan. Se nou pral gen lajan. Ok? Met grenn nan mouda w pou w travay. Ann ale. E bon patnè m ou ye, bon patnè m ou ye. Yon bagay m pa konprann. Mwen tande m ap pale a Jaki, Jaki di m nou pral gen lajan. Mwen pral redi travay, nou pral gen lajan. Mwen pral gen lajan? Ki nou pral gen lajan sa? Yo, Jaki! Di m non, kote w ye la? Lakay ou m ap fin la wi baz. Enben ok men, pa gen danje, paske depi se bonè bonè m ap lage pye m, Richard di pou ban m kòb la pou li. Kite tout kontwòl yo, dat m te voye tout kontwòl yo ba ou, kòb mwa kay la, deposito a, kite tout mande mesye bonè bonè m ap vin, m prale m ap vin kote w lakay ou a la, m ap tou pot kle a ba ou. Enben pa gen cho baz, ou mèt tann mwen kounya kounya m ap sou ou baz. M ap nèk pran moto deyò a m vin jwenn ou. Yeah, ok bro. Si Kounya la menm. Kounya pou nèg okay wè nèg la prale menm pou l pa bay anyen kenbe nan men l kon plase se nèg la Bndye pa ba anyen menm non menm li pa ba yon goud nan anyen ou wè l pa vin travay la son tchilip lal fè son tchilip lap fè ay la gen dwa pou 3 4 5 mil peso la li pral di w pou l vini li pral di l pa gen kòb. Ou imajine w menm. Èske nèg la e konfrè nou li ye menm? Ah monchè. Pou zafè manje, konprann, gen kay, misye toujou di w pa gen kòb. M panse misye t ap ba nèg la yon kou kanmenm, menm lè m konnen misye se yon nèg ki di l ye, men pou jan misye wè reyalite isi a ye menm, m panse li t ap ba misye algo kanmenm. M konnen misye al fè yon ti lib deyò a la, chache nenpòt 10 000 pèso nan ti lib la. Konprann li te ka toujou ba nèg la menm yon 2000 pèso men pou nèg la jere may li lap desann Ayiti men misye pa janm gen kòb non. Men nap fon jan kanmenm ak misye pou nou wè kòman men nou ka fè misye afèmye kay lè lap viv pou kòl m panse la wè kòman tout reyalite yo ye. Men e kou misye anfème kay li baz lap wè kay li poul peye pou kòl, konpla poul fè pou kòl a depil rive sou chantye a la baz m pap baw manti sil pa vin anyen E dlo danl lap bwè wi. E kou misye kòmanse pran bwa kale pou kòl, ma wè kòman lap ye kounya. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm? M anfòm wi. Silvouplè, mayèt la pa la? Li pa la non, kòman m ka ede w? Konsènan pak la, m te vin kote l la. Sa m konn de pak? Sa w konn nan pak, mwen m konnen isi Sendomeng, fanm nan konn pak la anvan nèg la. Sa pa wè pou wè a mayèt la, mwen m pa konn bagay konsa non. Epi tou avan w vin kote m ou te rele l? M pa bezwen rele l paske m travay isi a, ou konnen depi w travay lè a rive vin dèyè lajan. Moun pa debake lakay moun konsa. Ebyen li pa la non pou le moman. Nan Sendomeng, kote w fin travay la ou gentan fè kòb la. Ou gen pou rele l, m pa konn anyen nan bagay konsa. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè l vini, wa di l kwa m te pase kote l. Dakò. Gason frekan. Li debake lakay mwen, l pa menm rele menm l ap vin mande m pou pak. Sa m konn nan pak? W ap wè a mayèt ou a. Kiyès la? Pepe. Pepe? Sa Pepe vle di la? Li pa konnen Richard pa la? Li pa konnen Greg pa la? Sa l vle di la? Ke pase w la ankò? Trankil. Bonswa wi. Oh, mwen ta mete ti al manik la. Oh! Se bon pou mwen, mwen chita wi madanm. M ap chita. Pepe chita. Ann pale. M panse ke m te di w m t ap vin avè sè mwen, pa vre? Wi. Ok. Konbyen kòb ou te di kay la ye? M te gentan pale avè w deja, ou konn pri an. Sa w ap di nan sa sista, si m pa pran kay la? Lè w te rive lakay la yè, ou te di m konsa kay la 5000. Kouman fè li gentan moute 6000? Bon. N ap pran kay la oubyen n p ap pran l? Paske gen anpil moun ki sou li. Pa ka di gen anpil moun ki sou li, premye kòb mwen m te gentan bay la. Sa vle di ou wè èvè jan kay la 6000. Fò w jwenn premye kòb la, ou pa ka ou pral bay 6000 ankò sou kay la ankò. Bagay sa yo pale avèk Richard. Mwen menm, kay la se pou matant mwen. Matant mwen pa la, li kite m pou m jere tout bagay pou li. Nou vle anfème l, ok. Nou pa vle tou, mwen m chaje moun ki dèyè kay la, ok. Kesyon wap pale nou te avèk Richard e mwen ki te anfème Richard kay la, ok. Li pa gen nul dwa pou l anfème lòt moun li. Dayè ou wè, Greg banm kle a, banm tout bagay mwen mèt li tout kòb li, tout bagay nèt, m pa dwe ankenn moun sou kay sa. Frè m pa gen pou l wè nan sa, dayè Richard e zanmi w li ye wap remèt li kòb la epi oubyen li lap anfème kay la li pap bay 6000 lan. Anben, m pa gen kay a lwe. Sista, pa fè diskisyon, paske m rezon. Sou kisa mwen pou m depoze kòb la? M pa gen kay a lwe. Sou kisa pou m depoze kòb la? Ah, sò la twò frekan, li vin la, li vin ak grandizè, non. Nou pa ka fin anfème nan kay pou 5000, kounya nou di 6000, lè fini li pa menm jwenn 5000 li te gentan bay avan, li pa bon konsa. Kou sa pap pase. E mwen. Frè m ki egare, mwen m pa egare. E mwen, nou te ban m kòb. Nou te ban m kòb. Èske nou te, èske men nou te kontre ansanm avèk men m? Nou te ban m kòb? E zanmi w nèg la ye? M pa gen zanmi isit Sendomeng. Sendomeng pa gen zanmi. M pa gen zanmi. Zanmi m se de boul grenn mwen. M pa gen zanmi isit Sendomeng. Pa fè diskisyon ok. Sou kisa pou m depoze kòb la? W ap peye l kòb la kach. Ok, m pa gen pwoblèm. Lè m tounen. Map tounen avè mwen. Kòm e kay nou pa jwenn ki fè m kite frè m pran kay la men si m te jwenn kay m pa tap pran vye kay nou an. Di Bondye mèsi m rekonèt Pepe lontan ki fè map bay kay la si m pat rekonèt Pepe lontan ou menm ou tou lèd m pa tap ba ou l paske ou frekan twòp. Oh ou menm tèlman ou bèl gason konsa ou menm tèlman ou bèl gason konsa. Sista sista relax ok. Ok. Nap tounen. Pa gen danje. Pa gen danje. Frè m m di kou a pap pase konsa. Ay bagay gade w sak pou di m Richard pap nèg nou Richard te gen dwa nèg ou wi. Janm wè ou tou limen sa Richard gen dwa nèg ou l te ye epa nou menm konnen nou byen wi pou tèt pepe map bay map bay kay la wè sa se pa pou tèt pepe tonnè boule m epi m konnen map fè 2000 goud sou tèt kay sa apa m pa tap bay li menm frekan ou tou lèd. Chéri. Wi. Kot pak la? Pak? Wi. Jodi a ki jou? Vandredi. Kasa de kanpe ou konnen map travay? Oh. Poutan ou gon travayè ki vin la, ki sot vin vin touche, vin mande pou e kòb li vin touche. Travayè? Wi. Bon ti eleman te vin nan travay la, m fè 2 jou. M te sou goumen, jan l t ap pale a, m te fè kaba la voye l ale. Siman se li menm ki vin dèyè kòb la. E pa rele samdi, cheri, bon konnen samdi m fè pak. Sa ka rive pak la chanje. A pa travay ou vin touche? Travay vin touche, jodi a la dat 3, men jodi a la ou konnen e le samdi m fè pak. Non men sa ka rive l chanje cheri. Ou pa wè talè a la e repòt la la m t ap fè la. Gon fèy ki nan men m la e repòt la m t ap fè la wi. Non men ok cheri dja. Pa ban m jès la ankò non. Pa ban mwen l. E lòt ti eleman sa l p ap travay avè m ankò. Ti makiyaj k ap fèt. Kòman ye la Limena? Ah chouchou m la. Sa fè lontan m pa wè w. Sa k pase? Ki fòs voye w la? Bon pitit, si w konn sa m vin di w la, anfen. Mwen depi w vin dayè sa w gen pou mwen. Chita nan chanm. Aprè sa, ti tan w fè m pa janm wè w la. M wè w vin gade ou bèl, ou gwosi, sa k pase? Mari w ap byen netwaye w. W ap pale de bèl, ou konnen mari m e mayèt li ye kounya la. S on bagay pitit, anlè l ye. Ah, mari w mayèt? Hee! Si mari w mayèt, mari zanmi m mayèt, sa vle di ke ou pral byen pase, m pral byen pase tou. Moun ki moun mwen ye depi lontan? M pa yon moun ki egoyis. Ou konnen tout jan m ye, m renmen pou zanmi m ap byen pase tou. Konnen m pap kite w atè cheri. Epi lòt semèn nan e tèt machin mwen m pral woule la, bon m pral pase pran w pou n kale pwa nèt sou plas la n pral kale pwa. Hey! Ti tèt machin ladann tou? Ebyen, gade, peyi a pou nou lòbey li ye. Nou pral byen pase. Pral byen pase, men pi flit depi lontan m renmen pwogram. Bonswa. Bonswa. Oh cheri ou gen bèl zanmi wi. Ou bèl wi manman. Mèsi. Oh timoun ki kote w ye Ayiti a? M nan peyi a. Chache. Antouka cheri m wè l pa kontan. Fò m gade pou m wè si m jwenn yon bagay nan lebèl la. Wè ok cheri. Pase. Epa w di l ou nan peyi a. Depi lontan m konnen w pa renmen fòm tèt nèg sa pitit. Ou konnen talè a se zen m t ap bay nou pa prevni a la m ba nou griyen dan. Mari w la ou konn sa. Depi devan mari moun, m pa alèz avèl. Pase zanmi m ou ye, pou pi devan, pou pa di konsa, sesi sela. Aprè sa ou wè jan mari w la te kenbe men m. Ou pa t remake sa? Depi lontan m konnen w pa renmen fòm tèt li. Antouka, ann kite sa. Mwen m pa gen panse negatif nan tèt mwen. Ou pa zanmi m ou ye? Kòm li la, li p ap twò kenbe w non. Li pral travay demen maten a 7 è. L ap vini a 5 è. N ap gen tout jounen an pou prizon. N ap kale zen nèt ale. Pa bliye, demen maten, vin bonè wi, depi w fin fè travay vini. Nou gen anpil zen pou n bouyi. E jounen an n ap gen tout jounen an pou n gentan bouyi zen pitit. Ban m 5 lan pitit. Alex. Cheri. E pa m tande w bay zanmi m nan yon lanmen epi w grate men l. Sa k pase? Kisa? Talè jan sa l ye la l pa renmen l? Grate men l? Bon cheri devan w lan la m salye zanmi w lan èske w wè m te grate men l? Sa ka rive m monte nan men l. Ou wè lè m di w pandan se tan m mare la la envite moun sa yo ou bezwen mete m nan dezinyon ansanm avè w. Zafè gade w. E mare m ye w ap toujou jwenn lòt fanm mwen menm tou nou sa. Si w panse ou pral pran pil zanmi w vin mete m nan dezinyon ansanm avè w pou kraze fwaye m sa zafè gade w. Èske w konnen mare moun konsa l ye? Wi ou non? Sa w di la? Tonnè kraze m fyèl mwen ap pase. E vre? Wi. Sèl sa m ka di w al dousman. Al dousman? Al dousman tande. Ou menm tou al dousman. Si w wè sa w di a se pou sa m fè l tounen reyalite. Veye w, m ap foure dwèt mwen nan jou w. Al dousman tande. Al dousman tou. Al dousman. Al dousman. Pou valè mizè m pase avèk Alex, pou e sa l ap vin remèt mwen la? Kou l ap fè degouden an, li gentan wè lòt fanm. Sa k pi di a, zanmi m nan m mennen la, mwen k mennen l la, epi l ap vin grate. Tonnè kraze m sa p ap pase. L genlè bliye si e Jeremi m sòti. Se sou fyèl mwen pou l ta pase. M p ap peye machin sot Jeremi pou m vin jis la nan Sendomeng pou m vin bay piyaj sa pase. Gad yon tenten mesye. Bon ti fanm nan nege vin la m jis salye l m ba l lamen m pa menm gen okenn entansyon nan tèt mwen tifi a di m grate men l ah non tonnè kraze m depi w wè l di yon bagay konsa ou mèt kwè li gen yon santiman pou mwen wi l ap pran pòz bon moun li se mwen nan tèt mwen m pa konnen m pa konnen m fè l anyen pou m te grate men l m jis ba l yon ti lamen kòm w konnen timoun andeyò. Jan yo ba yo lamen yo kenbe ti men yo ba yo gen dwa panse yon lòt bagay. Men, si w wè l rele madanm mwen, li di madanm mwen bagay sa a, ou mèt konnen l gon lòt bagay k ap vin nan tèt li. Ou wè madanm mwen pou frekan l fè a? M pa t ap twonpe l non. M ap moutre l mwen menm fanm pa konn jwe avè m.